Emigrasyon ak Imigrasyon, Emigrasyon ak Imigrasyon Nip, di nou poukisa? Nou prezan maten an, se pou anpeche sa ki rele favoritis la. E menm la, depi 2 zè di maten, te gen plis ke 50 a 60 moun mwen te jwenn ki t ap dòmi atè a. Donk, mwen tyen aske 60 moun sa yo, yo premye pase. Donk, gen yon ekip moun ki vin la depi 2 zè, 3 zè, 4 è, 5 è di maten. Mwayennan nou aranje nou avèk direktè a, nou fè ba moun sa yo kat, se yo sèlman ki gen aksè pou pase anndan. Kèlkeswa moun nan, ou pa gen aksè pou pase avèk, pou rantre avèk moun pa w. Jan ke li te konn fè otefwa, nèg la li se otorite, li vin la avèk ti mennaj li, fanmi li, zanmi yo, moun ki te la depi 4 è di maten an, li bafwe yo, li mete yo devan. Donk, se pou sa prezans mwen la, se pou anpeche sa k rele favoritis la. Èske sa gen lontan depi l ap fèt bò isi a nan biwo a? E vandredi a, e sa k te fèt ase. E popilasyon an temwen. Popilasyon an men yo la, yo ka temwanye. E pandan m la, l pa ka fèt. Ok, ki lòt mezi ou pran pou anpeche sa rive? Mezi m pran pou m anpeche sa rive la, se ke m ap kanpe la tout otan ke popilasyon an la. Donk, moun ki pa gen moun yo, se pou yo m vin la. Si m pa kanpe la, moun ki pa gen moun yo p ap janm fè kat. Paske chak moun ki la, chak anplwaye anndan, yo gen fanmi, yo gen zanmi, yo gen kouzen, yo gen kouzin, yo gen ti mennaj yo. Donk, direktè a an swa, li ta sezi wè sa, li pa vin ak okenn moun la. Direktè a, li vin la pou kò l, li desann machin li, li antre biwo l. Men ASPI a antre avèk lòt anplwaye yo aktyèlman la, yo chita anndan, y ap kale wès, yo pa vle travay paske yo pa ka rantre fanmi yo ak zanmi yo. Ok, kòman w wè yo akeyi desizyon sa w pran anplwaye biwo a? Kòman yo wè sa? Y ap pran l jan yo vle. Sof ke yo p ap ka rantre ak ti fanmi yo, avèk ti zanmi yo. Fòk nou konbat sa k rele favoritis la, moun pa. Imajine w ou vin la pou di chak anplwaye gen aksè avèk fanmi l oubyen a zanmi l. Ki sans sa genyen? Donk gen moun la ki pa gen moun, moun ki pa gen moun yo, yo p ap janm fè kat. Men kisa k mennen sitiyasyon sa menm? Bon, sitiyasyon sa, efektiv, sa rive aprezavwa gen yon alèt ki lanse ki di ke bon, Ayisyen kapab rantre Etazini pandan 2 zan al travay. Donk, tout moun pote boure. Komisè, nou wè gen yon mesaj k ap sikile sou rezo sosyal yo, kote ou ta menm fè yon orè pou imigrasyon ak emigrasyon Miragwàn. Èske mesaj sa se mesaj ou? Èske orè sa ou menm ou prè pou fè l respekte? Wi, m ap fè l respekte. Majorite moun ki la yo se moun ki non yo kòmanse pa A, B, C, D. Sinon, ou t ap wè la gen plis ke 20 000 moun. E desizyon pou bay kat la, kiyès ki pran l? Se direktè a ki vin avèk li, ki se yon bòn desizyon. Men, desizyon an bay, se moun ki premye vini yo ki pou jwenn kat. Paske moun ki dòmi la yo, e yo k anndan. Moun ki premye rive yo, se yo ki devan. Pa gen moun ki ka vin met moun devan yo la, jan ke l abitye fèt la. E pa vre. M p ap pran nan men pèsonn. Nou wè te gen yon altèkasyon la maten. Tip sa se yon tip ki vin la, li gwo ponyèt li, li tyen aske fòk li antre anndan. Nou di l li p ap ka antre. E finalman nou fini pa chase l. Nou fini pa mete l deyò. E li te tyen aske fòk li antre de gwo ponyèt. E nou di l la pa gen lafòs. E se yon popilasyon k ap sèvi. Fòk tout moun sèvi. Moun sa se yon otorite oubyen? M pa bezwen konn kòman l rele. M pa bezwen konnen si l se otorite. Si l te otorite, li t ap rele m nan telefòn, li t ap di m CG, kisa k ka fèt? Chè m ta di w tann lèt nou rive pou l fèt. Ok? Pou jiskilè ou gen entansyon pou akonpaye popilasyon an nan. Tout otan ke yo la, m ap toujou la. Depi yo la, m ap toujou la. Dayè, m mye pakè a tou ke m nan la. Ok? Al chita nan pakè, tande moun pa twò enpòtan pou mwen. Donk fòk nou sèvi moun, moun k ap soufri yo. Men yo kanpe nan yon solèy la depi maten. 4 è dapremidi, pral pran yo la. Donk kòman ou konprann yon nèg la depi 3 è di maten, yon nèg ki vin la avèk a 10 è di maten, paske l gen yon chèf li byen avè l, chèf la te kondwi l, li mete l nan tèt liy nan, oubyen li antre nan. Komisè, nan anpil entèvyou ke w bay, ou di chita nan pakè pa gen okenn enpòtans pou ou. Èske rete nan lari a sèlman se atribisyon ou menm kòm komisè? E m pa janm di chita nan pakè pa gen enpòtans pou mwen. Di maten an la, al chita nan pakè a pa twò enpòtan pou mwen, paske popilasyon an ap soufri. Donk mwen se avoka sosyete a, fòk mwen defann sosyete a. Ou panse se prezans ou la k ap ka fè w defann sosyete a oubyen te pase yon lòd pou te fè respekte l pito? Men kiyès ki pral fè respekte lòd la, si m pa la? Gen lapolis. Lapolis la, se vre, men ou panse ti mesye polisye yo gen bra de fè sèlman pou yo konbat chèf isit? Lè nèg la se chèf li ye isit, li vin la li di w konsa ke li vin a ti mennaj li, li vin a madanm li, li vin a pitit li, li vin mete l nan tèt ling nan. Polisye a p ap gen ase de karans non pou l chase nèg sa a. E mwen k ka chase l. Dakò. Mèsi anpil komisè. Mèsi.